Bonjou, bonjou. E non pa m se Leonidas Design. Jodi a m ap prezante nou yon ti videyo kote ke m pral montre nou e kòman pou nou gen entènèt gratis sou telefòn nou. E m panse tou e a lavni nou pral gen anpil lòt videyo k ap montre nou yon pakèt astis ba enfòmatik avèk kòman pou itilize telefòn nou avèk tout news sou nouvo telefòn yo. E nou pral kòmanse. E premyèman ou prale nan meni, w ap chèche Play Store sou telefòn ou. Ok, anndan l, w ap chèche aplikasyon. W ap chèche yon aplikasyon ki rele Anonytun. E aplikasyon sa se men li, se aplikasyon je la di konsa. Se li k ap ba nou aksè a entènèt la. E nòmalman, m konnen anpil nan nou kapab te ka fè plan gen kòb pou fè l, men gen anpil nan nou tou ki pa gen kòb pou fè l. M panse malgre mennen l pa rapid pase sa, men pwoblèm mwen rapidite a se pa pwogram nan, se pwoblèm konpayi Conatel ki pa fè yon efò pou ba nou bon sèvis, ok. E m espere tou n ap renmen videyo a, e n ap like, n ap pataje, n ap kòmante pou n ban m sipò. Dakò, mèsi. Bon, donk, san pèdi tan, nou pral kòmanse. Aplikasyon sa, lè nou fin pran l anndan Play Store a, e n ap vin klike la. Talè, talè, pou nou ka wè, talè, m pral aktive yon bagay pou nou ka wè dwèt. Ok, e m aktive l. Nou ka wè kounye a, e lè m manyen ekran an, n ap wè dwèt mwen parèt. Sa avè l m ap ka montre nou ke aplikasyon sa, e n ap ouvè l. E n ap klike anlè a la, nan bouton k make Steve la, la, Steve Settings, n ap antre anndan l. N ap jwenn lè n antre, n ap jwenn aplikasyon sa, n ap jwenn opsyon sa li dekwoche. N ap kwoche li. N ap jwenn la sou HTTP, n ap mete li sou TCP. La n ap jwenn li 80 80, nou kite l ladan l. Opsyon sa la, nou p ap fè anyen ladan l, nou prale la pito, n ap jwenn li dekwoche, n ap kwoche l, epi n ap antre nan Edit Custom. Lè n rive la, lè n antre la, n ap jwenn li te sou facebook.com, bagay sa. N ap retire l, n ap ekri, n ap tape sa wè la, natcom.com.ht. Lè n rive la, n ap jwenn sa sou yon lòt opsyon, swa connect oubyen get, n ap mete l sou post. Dakò? N ap jwenn sa sou injection mode la, n ap mete l sou nòmal si l pa sou li. Epi finalman, lè nou rive nan pati sa la anba, nou p ap manyen pati sa menm. Lè n rive la, n ap pran dènye a ki se keep alive. Epi n ap fè generate. Ou konprann? Epi n ap fè save. Lè n rive la ankò, n ap fè save ankò. Pou apre sa la, nou menm menm, pou tizè game yo la, men ki jwe anpil yo, se sa k ap bon pou nou, dènye opsyon sa a. E apre sa, si w pa konn jwe game, bagay sa yo, mete sou best performance. Ok, e apre sa w ap fè connect. Lè w ap konekte pou premye fwa, l ap mande w pou aksepte konfyans, bagay sa yo. Men kòm m konekte deja, l p ap mande m. E li la, Anonytun is connected. Wè la, megabayt yo t ap vole la. Ou konprann? Epi si nou, n ap wè byen, m konekte. An m ba nou ti prèv tou piti, e avan tou, ban m montre nou ke m pa gen, e m ap montre nou ke m pa gen, ke m pa gen. Pou montre nou ke m pa genyen ayayay. M pa gen entènèt. Di chaje la. Ok, wè. M genyen 0 goud. M fè 102. M pa gen anyen. Fè 103. Idem. Wè. Pa gen pyès plan. E kounye a la, e nou pral eseye l sou YouTube kòm se youn nan bagay nou itilize pi souvan. Nòmalman nèt la l ap parèt enpe lan. Premyèman se kote m abite a. Dezyèmman, an jeneral lajounen nèt la pa tèlman bon, se apati de 10 è, 11 è di swa li bon. Ok? E n ap wè la, e n ap wè videyo nou yo t ap parèt la. Donk se pa sa, ann klike la. Li pral load. Bon, men baton. Vwala. Videyo m gentan ap mache nòmal la. Ou konprann? M espere ke nou te renmen videyo a e fè kòmantè, pataje l, fè zanmi yo like, abòne sitou. Pou n pa rate okenn nan videyo m ap gen pou m poste nan jou k ap vini yo. Dakò, m ap toujou la pou nou, pou m ba nou tout news sou nouvo telefòn k ap vini avèk lòt pwodui. Mèsi paske n t ap gad videyo m. A la pwochèn. Bye bye.